Gwa nouvel, mounan myo, bievin, se sou tak 609 ou konekte, ne pot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase, an Haiti, kou al ekranje, pa blye abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa ou fuko. Prezident Jovenel Moïse pase prezident Luis Abinadel yon souflet Mezi Machuel. Hmm. Pou jane gsa yo te zami? Ou kwe prezident jovenel ta fon bagay kon sa? Me, menan matmazelze mensyo, kon bagay pou soulinye, debi apre yon bon boutan apre disku prezident Luis Abinadel nekel ta prete seman an takye prezident Republik Dominiken, ebyen, eh disku sa a chanje. Donk, jounen jodi ya, li difisil ou pou prezident sa pale bien de peyi da Iti? Ha! Farine nan semble pa vin nan memsak anko. Me, menan matmazelze mensyo, Si tout prezident peyi da iti te gen, mem ogey e me jovnel te gen, nou patap la nou, nou de ka fe gro pa an avan. Ebyen, eh mèdam matmwazèl zè mèsyè, prezident Louis Abinadel deside ou pe fache ou biye joun de kapap dil make peyi da iti di eh bien, en ap raple nou denye man la, li sot tombe an espay, ebyen, eh Ki sal deklare Haïti nan yon etat de somalizasyon? E bie ki etansyon prezident Louis Abinadel te genyen de tèt li pou peyi d'Haïti jojou pa baypase? E bie son kèsyon de kouran. Prezident Louis Abinadel deside von peyi d'Haïti kouran. E bie pran kouran nan menyon lot peyi, pa genyon okèn problem nan sa mèdam matmoazèl zè mèsyou. Mè, atansyon, an reflechi sou sek dizan ki konsekans sa ka genyen sou peyi d'Haïti. E monser nan sa tou fon kon moun ne vre intansyon prezident Louis Abinadel. De tout fason, raleti ches ba ou chita konfortableman, bral ba ou tripotay sa yo nan ponti mamit. Bonjour, bonsoi tout moun, koumanouye. Ankon yon lot fwa mabdou mersi. Mersi pasko fen konfians pou nou informe ou. E mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi pasko like. Mersi pasko abone. E mersi pasko pataje videwa. Sa fe nou plezi. Anpil anpil. Ankon yon lot fwa sou fek tombe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pa w la pou pa rate oken videyo. Se zan mi pa w fuko. Nou teke chan se prezante w yon ti konti yer, konti sa se te ti wonsan fwa. Reponslan repons se bag, anpil fanatik te pren san yon prentan yon komante sa te fe nou plezi anpil anpil. Nou fwa konti ou genye medan matmoazelze mensyo, map soti, mwen pase nou la kou, mwen wè tout moun anje nou. Nan yu jou apre lem retounen, mwen jwen tout moun kapè doat. pa ezite ki te ripons pou lan nan komande la, sa fe nou plezi, an pil an pil. Mèdame, matmoazèl, zè mèsyè, ebi, a grand etounman, prezident Louis Abinadel, debake an espaye, el mèm deklare, Haïti nan yon etat de somalizasyon, san pa bliye li te deja pran, li te deja pran yon desisyon kote l pral konstou yon gwo miray pou li separe Haïti ansam avèk Republik Dominikèn. Kom nou konè, Depi le prezident Jovenel Moïse li mèm, li monte sou pouvoi, li toujou ap chante elektrisite, elektrisite, epi a gran detonman, ebyen, prezident Louis Abinadel relè li ditokay komon il e a. Eske tout bagay an fòm, mou chè, mou gondil pou ki tre tre enteris. E epi prezident Jovenel Moïse avèk pleziman del, epi an pale dim ki so, ki so genan djakoutou pou peyim nan. Ebyen, prezident Louis Abinadel di, an kouti kouran wim gen pou ou la, Ki san panse de sa? Ebyen, se depi le sa, ebyen, prezident Louis Sabinadel depi nan diskou li bagay li te toude etet li mel pot kola gel. Li ta planifiye kou ran pou peyi da iti. Donk, ebyen, Jovenel menm ki son ti gason ki pa manjan en fret, li di kon sa, nou mon chè, bagay la pak a fet kon sa. Donk, Louis Sabinadel se ton selman ta ton pou Jovenel Jos mette ti veya. Approuver, et puis sortant à les connecter des petits filieux sous frontières, et puis s'entendait à courant distribué dans le pays d'Haïti. Mais, mesdames, mademoiselles et messieurs, est-ce que nous songez les présidents pays d'Haïti à lui-même, les rencontrer ensemble avec le secrétaire d'État américain en République dominicaine journal était vraiment fâché puisque les pattes d'accord ensemble avec accueillent la République dominicaine, c'est Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, La lui Sabina Adel finri le jojo, li prezent tel proje ya, li di l nan bagay kon sa pap kafet epi sotan de ya bagay la gate. Ebyen, koun ya la, prezident Jovenel Moïse propose yon yon bagay. Li di kon sa, sel fason pou ke peyi da iti li mem kapren kou renanme Republik Dominiken fok ke gwen chanj. Kom mwen mem la kay mwen ge an pil van, map van nou 2000 MW kou renvan. Republik Dominiken menm an wotou a bay peyi da iti 850 MW. Konya la, Moussa Abinadel di, en en, bagay la pa pa ka fet kon sa. Ebyen, Jojo di, sil pa ka fet kon sa, pa panse mbral pran kouran nan men ou vin distribye nan peyi da iti. Men, menan matman salize, men su, eske gon problem nan dosye kouran? Non, men, fok nou konen ki etan syon Monsiou Louis Abinadel nan dosye bay a iti kouran? E! Fon ko pren tou etansyon sa papiti ditou, pwiske se yon bagay depi nan tan avan yo, depi anvan nou pren independans, e ka bat, e nou toujou a bat, e kounya la, se Republik Dominiken, ka batay pou sa arrive fet. Me sak fe sa pat fet depi nan tan pase yo, se a koz e kompetans dirijan nou yo. Po komprenn biye ki intasyon prezident Louis Abinadel nan dosye baye Haiti courant, fok ke nou remonte l'istwa pou nan l'gade ki sakte pase. Nap toune an, an janvye 1801, ebyen sakte pase, geyon total de 4.500 gason sou lod Paul Louverture ki te fre tou sen Louverture nan rive nan vil Santo Domingo. A l'epok, se te don o wakin ki tap dirije ou bejan de kapap dil ki tap gouvene pati les la. Ne gyon rive, yon mette prinsip derye, ebyen nan fe mwa, medan matmwazelze mesye, sa k tap pral pase, ebyen, tousen l'ouverture genyen kle se domen nan de plamen koun ya misye se sel kok chante sou tout illa. Me, sa k pral pase misye, li pap ge tan arye fe tout de peyi sayo feyon sel, koz... Nou konen, yo pral arete Kristof depotel an Frans, ebyen donk li vin perdi pati oksidental la. Sa se yon. An fevriye 1805, sou lo djanjak de Saline, apre le depandans, General Henri Kristof envaye Republik Dominiken. nan kade kampaye de lès. Tentatif sa e chouè suite avèk yon rime ki fè kwen fòs fransè a sou wout pou atake Haiti pou fè nou retounè nan l'esklavaj. Rapidman, ebyen sotande ya, Christophe la me a halte bil di volte fòs Out, et puis on cassait tête tournée. On prend direction pays d'Haïti pour la e pou pou si bataille et bien sac passé pas de deuxième plan pour quitter yon équipe soldat sous sol dominicain. Il une façon pour que la bataille là toujours continuer. et non seulement ça a pour pu retourner en Haïti pour revenir ou sac passé. Si pa gagné et bien sac tap fait là tapra continué continuer fait parce que tap George Manchivalio et retourné dans les cinq. Donc ça fait deuxième fois mission échouée. Nap tombe an 1822 sou prezident Bouaye, ebyen tout il la li men vin fè an sel, li vin okype pa Bouaye. Dok nou fè 22 an e ap okype tout zon sa ap. Men malerezman, mi siye pa arrive unifiye de pep sa yo de manye dirab, en 1844, Republik Dominikène li mem li reklame edependans li. Se depi mouman sa, yo devlope yon sentimen anti-haïtien e yo ignore sa ki te pase nan tan pase yo. En 1849, sou prezident Soulouk, pou retabli unifikasyon an, Soulouk delege yon total de 15 000 gason voye nan lès. La meyan te preske fin gen batay la. Me le nouvel sa arive joen yo, yo te oblije kraze kite sa. Ki nouvel? Ebyen, moun pato pres li mem, ta fe pres yo sou sou louk. Yo pat dako pou ke de peyi sa yo te feyon sel. Donk nou kapap kompren, medan, makmwazelze, mesye, se depi biye bien lontan, moun pato pres patro. Bon, moun pa, se sa. Nous sommes capables de comprendre. Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, en 2019, eh bien, République dominicaine a sorti notre, Notre ça, c'est qui ça? C'est construire un miraille entre pays d'Haïti ensemble avec République dominicaine pour capable séparer, pour capable sécuriser les gens et les Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, et eh nous, qu'on ait loi tout qui écrit sous cause des frontières pour que sa République dominicaine, même pas moins des pays d'Haïti à ville, puisse décider et eh, konstuyon miray, paske si nou gen fon tsyen, eh, fok yo man dem... Fwa ko ou pose m kesyon, mande ma vi m soumira y sa ki bral konstuya, pou sim da kwa sim ba da kwa paske goun loa ki te ekri, ge de akor ki te sinye sou dosye sa, e bi Republik Dominikène chwazi viole ou chwazi pa respekte akor ki te sinye an janvye 1929 la, an fevriye 1935 ak mas 1936. Dok nou kapap kompren, dirijan a y se yo pa jam ge kapasite pou genye yon bon jesyon sou fontye teres ak mari 지이보 뿌요! kontrole e proteje tout entere periya pou ke otorite sinomen yo kapab respekte a konsa ki te sinyen depi nan l'ane anvan yo. Me malerezman, yo kraze la meday ti, yo remplace el pa la polis, dirijan nou gen yo pa jam pale de bagay konsa, nou tout vin plonge nan yo ignorans ki pote empil avantaj pou Republik Dominiken. Donk, menan matmazelze mensyo, sak vin pase sou tout de il sa yo, chak peb jere ti bout terou selon ideyo bien que construit entre Haiti et a que Haïti et République dominicaine, premier monde qui a les sur dominicaine, puisque nous connaît tout petit côté sa ça, les Haïtiens, faut filer rentrer, le chercher la vie, ils travail, non seulement ça, tout acheter, ça que l'État haïtien, lui-même, il interdit pour venir vendre en Haïti, et bien nous, nous toujours pas sans fil pour nous acheter, pour nous venir vendre quand même. Donc, immédiatement, le costume, il la eu des et bon, il y a un entrée mal passé, un entrée d'abon, un entrée de pédinal. Donc, capable y a 4 à 5 entrées. Donc, toute l'autre côté, il y obligé de boucher tout. Et là, on finit de boucher. Donc, quand c'était marchandise, des y avait qu'on vend par semaine. Il n'y a pas qu'on vendre ni encore. De toute façon, c'est qu'on prend des au Quittez-vous, montez-vous. Bien que nous-mêmes, nous prenions le souffle parce que Jean-Marie des qu'on vide. Les sats, on a pris responsabilité pour nous planter la terre. pou ke nou chèchèman jèmè t'la kaj nou. Paske, mèdamak, mazelze, mèsyè, gomagay, pou nou kompren, komon te ka kompren, wap pale de devlopman nan yon peyi ta di ke majorite moun nan peyi a yon pov. Imediat moun vini di, nou pral konstu yon wout nan peyi a. Ou ta de ra, yon prezi, yon denk rangou, nou toujou rangou. E mi se sak fowè ke, lè yon ton de l'peyi la Chine ap baye Republik Dominikèn ed, ou el ba li bel moto, li ba li bel machine pou la, me pi Haiti, li deke se yon ton de diri pou nou. Fase nou toujou grangou. E bi, soman de a li yo baw, e ba grangou grangou se diri ou beso yo baw diri pou al manje. E pi, ou pa remfon pa kita ou pa nago toujou ete. En plas! E bi, menon matmazelze mensyen, plan luis abina del genye detet li, Se fet de peyi sa yo vinon sel. Hmm, fon kon pren sa kap pase ya. E pa bliye, prezident lui sa binadel se kokot ak figa ou ansanm avek Dimitri Vob. Pou ki sa Dimitri Vob kou rikite peyi da iti? Pou dosye e kou ran. E bi koun ya la, jovnel menm ki te di, oh, e bi wap bay li mpa bezou fe tout de mach sa wap pral nan lot peyi, al chache lot kompayi, bon pral le che le wazan. E bi l pral, li just konektil. E bi sotan de se toujou menm Dimitri Vob. Ki lan Republik Dominikèn, ki bon zanmin wisa binadel, ki toujou mette kouren. Koun ya nou kapap kompren sa k'pase. Yot ap koman sel kon sa sou preteks kwe ap voun peyi da iti kouren. Me apre 5-10 an, yot ap jos a, a fe a iti kado kouren, epi nan fe ti kado, ti kado, ti kado. Kompren sanjouat yo batize jou. Jw. Jounen joun di ya, an pil bagay ke nou pedi nan peyi ya, se paske nou reme ti kado. Ebyen, lè lot nas yo te vini, comprenez bien. Les autres nations qui les gens qui nous ont occupés, les premiers nations qui ont vécu sur les bouts de terre, chercher nous en Afrique. Donc, ils sont venus avec qui Ils sont venus avec la croix. Ils sont venus avec la Bible. Ils sont venus prier avec nous, faire nous fermer genoux. Et puis, nous-mêmes, nous avons nous avons béni, nous avons converti. Tandis que eux-mêmes, ils sont venus. Tout ça, nous avons gagné. Ils ont porté à l'éloignement. Prier, il ensemble avec elle. Donc, nous capables de comprendre l'intention, très très clair. nous c'est bien. fait nous fermer, nous pour nous prier c'est bien. Tandis que pendant nous fermer, je nous mêmes n'a loué. Nous n'en la prière, nous nous touchait Papa mon Dieu. Parce que madame, nous je messieurs, qu'on a fait. On dirait ça de Papa mon Dieu au Shitawi. On dirait comme si il de Papa il Papa moi tellement mounio, comme si niveau de e, spiritualité y'a. Et pourtant, pendant nous-mêmes n'a fait ça, yo même yo avons pillé, nous avons volé, nous aller tout ça nous gagner, qui est bon, qui normal, au oh moins, et si tu as couru, nous devons vendre quelques graines pour sauver, pour nous passer pas là. Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, immédiatement, eh bien, je venais de accepter connecter un courant ça. Après un petit temps, tu bon plus. Yo tap kontinye ba ou, e eh bin se gado gade. A bon 5-10 an, e eh bin vop utande peyi da Haiti avek Republik Dominikèn fonsel. Republik Dominikèn li menm li deside okype nou. Nou fe 22 an vre ap okype, men ki sa nou fe nan 22 an sa? Ki progre ki fet? Pa ganyen ki fet vre. Dok an se sens, yo menm e, ideoloji sa yo gen nan tet yo a. Si nou pa ve, e eh bin nan pranti edde. Si nou pa ve, ebyen, nan pren ti kom si ti plat manje, nan pren ti avantaj, nan pou gade ou bon maten, ebyen Republik Dominikè nan vaye, nil di, ebyen. Si vous faites ça, nous faisons le blanc, nous faisons tout défoncer. Pas une question de République d'Haïti, République dominicaine, parce que ces territoires sont seuls pays liés. Et puis, boutons de ça quand même, nous-mêmes qui n'avons pas ça, quand même, on parle plus souffrir, parce que nous-mêmes, avons avancé. Et non seulement ça, depuis qu'il est pour que les terres m'aient nous comme ça. Ce n'est pas aussi pa, facile pour nous. Donc, en ce se sens et nous capables ouais tout pendant un moment ça là tant sans la république dominicaine a pas avancé frontiel gon paquet de bagaille construit c'est sous terre pays d'Haïti au construit donc à cause que l'armée a pas présent et non seulement ça tout pas de la police qui là sous fronti a cap et protéger intérêt pays donc même y a avancé y a pratique au matin nous avons saisi tout le monde qui était habité dans zone Thomaso dans zone Ganty, nous ka saisi ouais c'est Port-au-Prince parce que il a poussé nous plus dans l'ambée au voilà nous tourne en Afrique et puis même pour y avoir tout petit si territoire parce que pour dirigeants nous on ne sait pas quoi c'est pays vous avez réglé ces affaires pas donc en ce se, sens se, mademoiselles et messieurs j'aime dire nous là si ne pas pas bien ou qu'à ouais des petits bouts de ça yo fermez tout les ou fait le foncelle laissez qui nous braille bali Lè sa m pa konè si pral gon nouvo batay pou ke nou kapab repren indépendans an kon, pwiske indépendans nou an, jan ke bagay la ye jounen jodi an, on dire li pase an ba pi el pa util an yen an kon. Paske komon te ka kompran nou fin indépendans apre sou peyon det indépendans, franschman apman de eske se pa manti yo ban nou nan listwa, eske nou te indépendans tout bon vò. Donk menan matmazèlze mèsyè, nou kapab kompran ke det desisyon kap pran, E se si nanjou kap vini yo la pabliye fok eleksyon fèt nan beya, si mesye dam kap leve ki bralman de edan Republik Dominikennan, wou met toumete yo pre paske wap jwen ti akosa ou men ti letsa, ekri, luisabina del pap ezite, leve mat lali, rale pap yadi me, siye sa pou mwen paske mab bezon sa. Nan 5-10 an mab bezon sa, paske okon e, jati povem kriol la dil, sanjou et yo batize juif. Tan zantan yo banouti bagay, yo banouti ed, banouti ed, banouti ed, epi sotan de ya, wap sezi we, ebi ak, de l'independensman, yo shire liyo boule liyo pase lan mapye, drapob leye ouj sowe ka flote ya, si nou pa ve, ebi, ebi, nou ka pa pedil. Mè la mat mansel zemensye, nou konen nou menm pa bo risit, nou pa la selman pou nou bo news, men nou la. tout pou nou informe ou pou nou fò komprende sa ki te pase nan tan avan yo e sa ka pase jounen jodi ya, si nou pa pran bie, me ki konsekans sa ka pa genye sou la aveni, paske li kle yon pep ki pa koni stoal kondane pou lou reviv li. Donk pou nou pa reviv, e menm li stoal nou te genye depi bien avan, paske kan menm si ke yo anvaye nou son sot de esklavaj la, biye bie ke nou tou jounen l'esklavaj, me pedi ak de l'independans, tout soldat tout grands ancêtres qui t'ai gourmets fait tout sacrifice ça et mais ça a pas passé en vain ça pas belle même pour l'histoire en tant que premier peuple noir qui prend indépendance est-ce que n'a choisi comme si n'a pas pris pas j'en prend responsabilité pour nous pour gérer pays et puis pour ce qu'on ça nous a mal fini pour ce qu'on ça Pou tout l'ot nasyon pral gadan banon, bagay la pap ou si fasyn. E se si, sin pa pran bien vre, nou tab gomen depi bien lontan, foun pa ket tentative pou nou arrive fe tout de peyi sa ou fonsel, e bin si se repilik dominiken nan 21e siyek sa ki vin pral, li pap genye menman ple la, pwiske nan mouman la mka pap di, pa ge kote ge esklavaj anko. Nous sommes capables de comprendre ça. Donc, de toute façon, merci parce que tu as suivi avec attention et merci pour la fidélité ou patience. Moi, je suis content de passer informé et pour t'écouter l'histoire, ça pour pour comprendre très bien qui s'est passé jour et jour, et qui côté, si nous ne pouvons pas prendre bien, qui côté, qui chouboum, nous, nous le tomber devant, si nous ne pouvons pas prendre responsabilité, nous en charge. Merci et je pour aller m'appeler de Papa Dieu parce que c'est lui-même celui qui est capable de protéger ou la vie et la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde, nous dans l'autre vidéo. Au revoir. A la pou chen nou pam Se foko Hey boy Vazi molo Hey boy Vazi molo M ramase paket mwen Koz, abitan pa mize la vil M prale Me, map kito na bra pa pa modje Paske se li menm sel ki kapab Proteji ou, ba ou la fi ak la sante Bojou bojou a tout moun Nap kwa zi nou lot videyo Ou revoar